Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere nou tout nou anfòm. Jodi a la nou vin avèk yon nouvo moun pou nou e ke nou pa konnen e n ap kite l prezante li pou moman sa. Avan tou, kisa ke n ap gen jodi a? Nou pral poze kèk kesyon sou sa ki gen rapò avèk alsiyis nan yon relasyon seksyèl, men fòk li menm li prezante l tou dabò. Hello tout moun kòman nou ye? Se zanmi pa nou Djouniz ki vini avèk yon bèl videyo pou nou ansanm avèk Lens Impossible. Mwen swete nou enjoy ti videyo sa pase pral gen bagay. Ok, kòm nou wè te di pral gen bagay, nou deja konnen kiyès ki Lens Impossible la, se yon nèg ki bay plezi tou. Men anfèt, li gen yon chanèl ki se Djouni Siméon. E m ap di ou menm k ap gade videyo sa, ou kapab ay follow li paske m panse ke w ap jwenn anpil bagay sou chanèl li an tou. Paske nou menm kote, n ap travay ansanm, nou gen menm siyati, Siméon pou Siméon, men bagay la. Men tou dabò, kisa ke m pral di li? N ap antre dirèkteman nan kesyon an. E Djounous, tou dabò nou vle pou di nou, kisa yon alsiyis ye? Kisa m ka di alsiyis ye? Alsiyis, mwen ka di se yon sòt de sansasyon li ye pou pwouve moun nan kisa w santi pandan w ap fè sèks ansanm avè l. Nòmalman, ou di se yon sòt de sansasyon pou pwouve moun. Wi. Ok. Men, èske se yon bagay, m te kapab di ki gen yon sòt de son ladan li, ki kapab pwouve moun sa, pou fè moun sa arive jwenn yon anvi ki plis nan sa? Wi, nòmalman, alsiyis se yon son li ye kanmenm. Yon son. Se pandan w ap fè alsiyis la, w ap eksite moun nan e k ap fè sèks ansanm avè w la, w ap vin eksite l plis pou l fè sa l ap fè a pi byen. Ah bon, pi kapab fè sa l ap fè a pi byen. Men, m konn souvan wè gen de seri de moun ki fè yon alsiyis, se pou kapab fè moun nan vini. Èske se pou sa menm? Wi, gen moun ki fè alsiyis, li pa resanti anyen. Li sèlman fè l, se jis pou l ka, jan m sot di w lan, lè w fè alsiyis se pou eksite moun nan. Piske li pa santi anyen, li pa santi l nan po l, li oblije fè l pou l ka eksite moun nan. Pou moun nan fin fè sa l ap fè a, men sa pa vle di li menm se yon sansasyon l santi vrèman lè l ap fè l la. Men èske se, tout dabò tou, m ta renmen konnen, konbyen sòt de sansasyon, konbyen sòt de alsiyis ki genyen? Gen plizyè sòt dalsiyis, men. M konn ap gade de seri de videyo, te kapab di videyo ki eksteryè, te kapab di ki eksteryè mond lan, men ki fèt. De videyo m konn tande anpil bri, men kisa bri sa yo ye menm? Èske se yon fason moun nan montre ke l ap mouri? M konn wè de seri de alsiyis tou, moun nan santi ke l ap mouri, men kisa k koz sa? Sa m pa ka di sa se alsiyis li ye, sa se yon kri li ye. Yon kri. Wi. M pa ka di sa se yon alsiyis. Men kilè li pa kri? Kilè li pa kri? Ebyen, ou gen yon ton ou fè l. Ou gen yon ton ou fè l. Yon ton ou fè l k ap di se alsiyis. Nòmalman lè w ap fè l, fò son alsiyis la soti ladan l. Oh yes! Ok, men n ap rive. Men èske se sèl fanm menm tou dabò k ka fè alsiyis? Non, se pa sèl fanm. Tou de patenè yo sipoze fè alsiyis. Men m toujou wè sa lakay gason ayisyen yo. Yo toujou pa vle fè alsiyis. Genlè yo panse se yon sòt de feblès li ye lakay yo lè yo fè alsiyis. Nou menm tou, menm jan nou fè l la, nou vle wè mesye yo k ap fè l tou. Paske lè w ap wè moun nan, li rete tankou se yon gwo wobo. Li p ap fè okenn mouvman, tankou jis pou l ka moutre w ke l nan po l. Ke sa w ap fè a rive sou li. Mwen m pa renmen bagay sa lakay gason ayisyen yo. Men, kesyon ke m genyen pou ou, lè yon gason, m pa konnen si ou fè gwo eksperyans konsa, paske se pa tout moun ki w ap pale avèk ki gen yon gwosè, ki gen yon mature, ki arive fè dè eksperyans ki vrèman gwo. Men, m ta renmen konnen, lè ke yon gason, si pa egzanp gason ap fè l avè w, epi li rete nan zòrèy ou, tankou m te kapab di w, wè moun ap sipliye w, tankou se yon bagay ou fè, men, li pa menm teni kont de sa ap di w la, tankou wè moun nan rete l ap mande w padon manmi eksetera. Kòman ou santi w nan espas sa menm? Sa poko rive m. Sa poko rive w? M jis pa, m pa ka bay opinyon m sou li paske. Pa ka bay opinyon sou li? Non, paske l poko rive m. Bon, tou dabò, m pa konn si w gen kesyon pou mwen, men. Wi. Mwen gen yon kesyon pou ou. Kesyon m pou ou ke kisa w panse alsiyis la ye? Bon, tou dabò, mwen m konn ap imajine yon alsiyis pou gason lè ke se fi k ap fè l pou li menm. Sa li menm se yon sòt de anbyans ke gason an jwenn lakay fi an, e lè ke gason an li menm l ap fè sèks avèk fi an, li santi ke moun nan jwenn yon bagay. Men w ap wè gason sa li menm lè ke li jwenn yon alsiyis konsa, gen pafwa gen nèg ki konn eksite pou tande son an pi plis, w ap wè gen gason lè yo tande ti son an soti epi yo fè sa pi rapid pou moun nan kapab jwenn pi bon son. Men gen gason lè yo jwenn sa, se yo fè pi dous pou yo kapab jwenn son an pi nòmalman, pi kare. Se sa ki toujou gen anbyans nan kay gason lè ke gason santi yon alsiyis. Gen menm pafwa tou gason tèlman eksite, menm nan yon alsiyis, nan yon voice oubyen nan apèl, w ap wè gason an li menm li toujou sou sa. Ok. Mwen gen yon lòt kesyon pou ou. E ou menm, lè w ap fè sèks ansanm avèk yon moun, lè l ap fè alsiyis, ou menm kòman w vin santi w? Oh nòmalman m deja di w sa deja. Lè m santi. Non, ou t ap pale de gason an, men kounye a ou menm poze w kesyon an. Se ou Bon, nòmalman se gason ke m ye, m ap di w sa. Lè ke m ap fè moun nan relasyon avèk moun nan epi m tande gou alsiyis, lè sa m santi ke m vin lyon. M vin lyon, sa vle di m anraje paske son an li fè m santi m nan po m. Ok. Wi, se youn nan bagay ki vrèman enpòtan. Ok. Ou pa gen kesyon ankò? Non, m pa gen kesyon, se tou. Men m te kapab di nou menm fi, nou vrèman, vrèman, li nòmal pou ke yon gason, li tande gen yon bri. Men fi a sitou, li pa tèlman trust. Si w bezwen yon fi ba w yon sansasyon, m konn sa trè byen, fòk ou mete fi an li menm li nan po, e pa vre? Wè. Men, tou dabò tou, pou jwenn yon bri nan men yon fi, kisa w dwe fè menm? Kisa w dwe fè? Pou jwenn yon bri. Fè sa w ap fè a byen. Fè sa w ap fè a byen? Wi. Men gon son wi, gason toujou renmen nan alsiyis yo. Ki son li ye toujou yo? Ban m di w. E lè w ap fè sèks ansanm avèk moun nan, ou sipoze konn pwen sansib moun nan. Sa vle di, le point G. Nou pap di gwo koze. La ki pou eksite moun nan, lè sa w ap jwenn pi bon alsiyis la. Kòmanman, kòmanman, eksitasyon! Sa vle di, pwen G a, nòmalman, ou sipoze jwenn li. Wè. Men nou pap rive jiske la paske konnen genyen moun ki e an palan de sa an palan de sa tout moun nou pa voye al chache pwen G nou pa voye al chache pwen G se yon senp videyo kon nap poze de kesyon epi pou nou kapab baw plezi ak sa men m pa konnen kisa w gen pou di piblik la pa rapò a tout kesyon ke m fin poze w e a kesyon ke m fin poze m yo tou. Kisa m ka di avèk piblik la se lè wap fè sèks ansanm avèk partenaire la ou sipoze chèche konnen tout pwen sansib moun nan pou satisfèl si ou bezwen bon alsiyis nan men moun nan fò chèche tout sa ou konnen ki ka fèl santil nan pol lè wap fè sèks pa jis parèt fèl tankou se lyon m pa m pa humm fèl tankou se 2 moun ki prè pou fè yon bagay nòmal. Men yon bagay yo di yo konn di m ankò, fi a, non se pa sa, lè w nan relasyon sa yo renmen kote ki gen mizik, kon ti mizik slow k ap pase, w ap wè moun sa yo. Wi, nòmalman. Oh manman. Ou renmen mizik la, ou santi w pa sou tè a ankò. Sa vle di, sa vle di sa, w ap kite syèl dèyè, si m byen konprann. Lè sa omwen, non, gon bagay ke m konn wè lè moun ap fè asiz tou, paske kesyon poko fini, m konn wè je moun nan. Mwen m pa konn fokis sou zye moun. Sa m ap regle aprè. Non, ou pa ka fokis sou zye moun, se fi ke w ye. M pa fokis sou zye moun. Non, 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 se pa sou zye moun, paske ou pa gen miwa devan w. Se fi ke w ye, ou pa fokis sou zye w. Se moun nan pou wè. Non, mwen menm m pa konn, m pa konn. M pa ka di m pa konn konsa, jis m pa konn jwenn moun ki konn di m sa. Se tout. Ok. Tout dabò, tout dabò, kòm ou deja bay moun yo konsèy, sa se konsèy pa mwen. Nou konnen, se tout kòmansman ki gen yon fen, pa vre tout timoun? M pa konnen kòman nou wè videyo a, e m pa konnen kisa ke Jonis gen pou l di nou dènye lè. Mwen menm, M te vle kontinye, m pa kapab. Sa k fè w pa kapab? Leksitasyon twò. Wè. Nòmalman, m pa konnen kisa Junice gen pou l di nan dènye lè. M espere videyo sa rive sou nou. E videyo sa fè nou anpil plezi paske E mesye, banm di nou yon bagay. Kesyon ke m gen pou nou mesye. Daprè ou menm, kisa w jwenn nan alsiyis ou menm? M pa konnen ki kesyon w jwenn nan fi yo. Kite l nan kòmantè la. M pa konnen ki kesyon w gen pou medam yo tou k ap gade. Wi, medam yo, m ap tann nou pou nou di nan kòmantè la kisa nou jwenn nan alsiyis. M ap tann nou tout medam yo. Epi, mesye yo lè n ap reponn n ap di Team Lens. Epi, Medam yo, lè n ap reponn fò nou di Team Johnny. Paske m konnen gen anpil medam k ap gade m la. Wè, e avan tou, avan m fini videyo a, m ap di yon zanmi m la, ki se Labèl Michou, m gentan konnen w ap kite m devan pa tan. Men gras a Dye, n ap reziye nou. Ebyen, tout kòmansman gen yon fen, but se pou n ale, nou p ap rete, m espere yon lòt fwa ankò. Si w pa jwenn mwen sou chanèl sa, e lè w swiv chanèl Juni's dan m kwè wap jwenn nou e gen yon video ki gen poul soti la se ansanm avèk mwen fèl e video sa nou pral travay sou li pou nou kapab ba yon bon rezilta e m konnen video sa wap ri ladan li e video sa ap fè w plezi. Kisa w tap fè nan video a menm? M tap eksplike Lens kòman mwen renmen l men fò nou al gade video a pou nou wè ki repons Lens ban mwen. Èske Lens aksepte aksepte m nan vi l oubyen si l refize m. Si l pa aksepte. Non, nou poko konnen pase. Ann tann videyo a. Tann videyo a. M panse ke tout moun, n ap jwenn videyo a sou Junie Siméon e m espere videyo sa rive lakay ou e m espere m jwenn yon bon kòmantè. Se te nou menm Les Siméon. Bye bye. Bye.